On nèg k ap dòmi, on kòk rèd fè l panta. Nono gadon sezisman. Men l pa gen fanm. Oh shit. Se poulòp nan yon pòt mòg, tou gwòg, tòk tòk, pa gon mòd pantan e pòt la lòk. Gyèt manman w. Sansasyon l monte l, fò l fuck. Sa misye di la? M pa konprann. Gon kòk ki chante at 5 o'clock. On mò pantan vin ouvè pòt la tou bòdòp. Men bagay. Misye tou met men sou mò sa. Ay, kòk. Ou konsidere sa w ap fè la se pa dejwe w dejwe? Misye di m ap chante antèman sa. Bwa kale! Misye rale kòk gran zepòl la, li tache l nan chat la. Mò a reponn, On, ebyen, ou p ap fè veye? Ou konn ki konsèy m dabò, pito w tcheke w dan pou wè se pa kèk mal yo fè dèyè. Misye soud, l avèg, li sou sans inik. Mò a di, pa ban m tont, w ap ban m mòso ladan. Nouvèl mwen, w ap mouri baz. Misye di mò a, kite m fè veye w non man. Mò a di, a, sa m wè la e toksyen w ap toksyen m.